sispann depòte migran ayisyen akoz kriz ki genyen ann Ayiti. Nan yon entèvyou li bay Radyo Kiskeya samdi a, responsab pledwaye gwoup k ap apiye refijye ak rapatriye yo, GARR, Sam Guillaume fè konnen pou mwa doktòb la sèlman, Repiblik Dominikèn deja rapatriye plis pase 14 mil migran ayisyen, pami yo 256 fanm ansent nan pwen ofisyèl ak non ofisyèl yo. Responsab la fè konnen dwa migran yo pa sispann vyole pandan y ap fè rapatriman sa yo. Li swete Nasyonzini sipòte Ayiti, de preferans nan redui ensekirite pou anpeche sitwayen yo vwayaje nan san papye olye pou mande sispann depòtasyon yo. N ap tande deklarasyon responsab pledwaye GARR la, Sam Guillaume, ki te pale nan mikwo Laury Louis-Jeune. Efektivman, Nasyonzini mande pou ke peyi ki abitye resevwa resòtisan ayisyen yo, kòmsi pou yo sispann avèk depòtasyon yo pa rapò a jan kondisyon lavi ye pa bò isit. Nou konnen avèk kesyon gang epi bò pa bò ensekirite, pa genyen posiblite pou moun sa yo ta rantre nan peyi yo epi rive lakay yo de manyè sur. Nan sans sa a, Nasyonzini mande peyi sa yo pou yo kapab kanpe sou vag de depòtasyon yo. Malerezman, genyen la Repiblik Dominikèn ki pi prè nou la e ki toujou kòmsi resevwa plis Ayisyen ke lòt peyi yo, deside ke li p ap kanpe sou depòtasyon yo e okontrè li pral miltipliye yo. Kidonk sa vle di ap gen plis depòtasyon ke jan sa te konn ye avan. Bon, efektivman, m panse ke se yon bèl demach ke Nasyonzini rive mande pou yo kanpe sou depòtasyon yo, paske jan nou konnen kijan kondisyon yo ye. Men m panse ke demach lan se pa sa sèlman pou li ta dwe ye, paske sa k fè kòmsi nou rive nan nivo sa a ke Ayisyen yo oblije ale an Repiblik Dominikèn, se paske kondisyon lavi pa reyini pa bò isit, se paske gen yon ensekirite tèt chaje. Lè yon Ayisyen nan peyi a, li pa santi l an sekirite, li panse yo ka kidnape l a nenpòt ki moman, li panse ke a nenpòt ki moman tou li kapab pran yon bal mawon. Donk nan sans sa a, l oblije ale mete tèt li an sekirite nan yon lòt peyi. Donk li t ap enpòtan pou ke yo gade pwoblèm nan a la baz e gade kòman yo te kapab akonpanye Ayiti nan pote ba li tout asistans, pa egzanp, ede lapolis nasyonal arive mate fenomèn gang sa a pou kapab fè lapè tabli nan peyi a ankò. Paske si nou rive enstale lapè nan peyi a, nou p ap oblije de tanzantan ap mande swa la Repiblik Dominikèn ou nenpòt ki lòt peyi pou yo kanpe sou vag de depòtasyon yo. Donk pwoblèm nan, se byen ke yo kapab mande peyi yo kanpe sou vag de depòtasyon yo, men si nou vle jwenn yon solisyon avèk pwoblèm nan, se ale a la baz, rezoud pwoblèm ensekirite a, epi rezoud pwoblèm lavi chè a, epi tout bagay ap rantre nan lòd. Malerezman, Repiblik Dominikèn li pa teni kont de kondisyon lavi pa bò isit, e depi pou mwa doktòb la, nou gen yon rapò la ki montre nou ke vag de depòtasyon yo, yo te ogmante, paske nou resevwa plis moun ke sa nou te konn resevwa avan. Pou mwa doktòb la, nou te rive denonbre o total de 14 801 migran ayisyen ke Repiblik Dominikèn voye ban nou. Nou gen ladan 8660 rapatriman ki fèt, gen yon kantite de 7212 ki fèt nan pwen ofisyèl yo e 1448 ki fèt nan pwen non ofisyèl yo. Genyen pou retou spontane, nou genyen 1656 nan pwen ofisyèl yo e 2985 nan pwen non ofisyèl yo. Pou refoulman, nou gen yon total de 1500, e pou pwen ofisyèl yo se 1130, pou pwen non ofisyèl yo se 370. E pami total de 14 801 migran ayisyen sa a, nou genyen 266 fanm ki vin jwenn nou tou ansent. Donk nou repati efektif lan konsa, nou genyen 9455 gason, 3798 fanm, 870 ti gason avèk 678 ti fi. Donk sa ki enpòtan pou nou relate pou moun yo, se ke migran sa yo, yo temwanye ke dwa yo pa t janm te sispann vyole dèyè a, depi lè yo poze lapat sou yo pou jiskaske yo mennen yo pa bò isit. Dayè yo pran yo tout kote, genyen se nan lopital yo pran yo pandan y ap pran swen, genyen se pandan y ap dòmi nan kabann yo lannuit, yo antre yo pran yo, genyen se nan travay yo, yo poze lapat sou yo, yo pran yo, oubyen pandan yo nan lari. E lè yo pran yo, yo pa menm ba yo posiblite pou yo ta pran efè pèsonèl yo, oubyen menm pou yo ta rive idantifye yo. Atèl pwen, nan gwoup ayisyen sa yo yo voye ban nou yo, nou jwenn on dominiken. Sa vle di yon dominiken ki bay aparans yon ayisyen, yo pran l, epi paske yo pa ba l posiblite pou l idantifye l, donk yo voye l tounen pou yon ayisyen. Lè yo mete yo nan prizon dèyè a, yo pa jwenn manje, dèfwa yo fè jounen san manje, yo dòmi atè paske pa gen yon espas konfòtab pou yo dòmi, yo frape yo, yo menm konn chire dokiman ki nan men yo ki ta pèmèt yo idantifye yo. E lè y ap mennen yo vini, se nan yon ti ti machin tankou yon ti kalòj, yo mete yo pil sou pil tankou bèt, jiskaske yo vin depoze yo la. E lè yo depoze yo, anpil ladan yo se nan pwen non ofisyèl, sa vle di nan yon seri pwen kote pa gen ankenn prezans otorite nasyonal ki la pou ta pote sipò adekwa, asistans adekwa avèk moun sa yo. Se yon pwojè politik, se te l'option de PHTK avèk Jovenel Moïse, dans le cas où yo pa t kapab fè referandòm, fè de nouvelles, òganize de nouvelles élections pou yo kapab re-eli tèt yo, eli de patizan PHTK nan Sena, nan Chanm dè Depite, nan meri yo, pou yo kapab anpeche yo jije yo pou krim finansye avèk krim de san yo fè nan peyi a. Donk, lopsyon entèvansyon militè a, se te linik opsyon ke PHTK te ganyen aprè ment tantativ ke yo fè ki pa mache, paske yo reyalize ke nan eta sitiyasyon an ye jodi a, pa gen okenn posiblite atravè yon eleksyon nòmal ki ta kapab òganize pa dè jan, pa yon gouvèneman fòme de jan entèg, onèt e konpetan, pou yo ta kapab rive renouvle tèt yo sou pouvwa. Donk, se inikman entèvansyon militè ke yo tout ap tann jodi a, e se li menm ki sèl pou yo menm ki kapab vin sove yo, anpeche ke yo ale nan prizon, ke lajistis ayisyèn jije yo pou tout krim ke yo fè sou peyi a. Jean Robert Rossé, selon ou menm, solisyon ap sòti ki kote? Gouvènman defakto a, li bouche zòrèy li, l ap avanse.